Byenveni, byenveni sou New Style for Life. Si toutfwa ke se premye fwa ke w ap swiv nou, mwen konseye w avan tou, mwen salye w pèsonèlman avèk ou menm ki se fanatik New Style for Life. Jodi a se 5 out 2022. Si toutfwa ke ou menm se premye fwa ke w ap swiv nou, mwen konseye w vin abòne ansanm avè nou, pataje, epi tou jèm, fè kòmantè, di n kisa w panse de nou menm. Devwa nou e wòl nou tou se enfòme w de tout sa k ap pase nan mond lan. Devwa nou se fòme w tou lè w rive yon kote pou w gen dwa de pale, tout kote w pase pou y ap pale de ou, pou y ap felisite w, pou yo di kèt, vin gade yon bèl chanèl ke w ap swiv ki pote yon bon enfòmasyon, ke w se yon moun ki konpetan, kèlkeswa kote w rive pou w gen dwa de pale, pou reprezante talan w, kiyès ke w ye, menm lè w te yon jèn etidyan, pa neglije pou abòne ansanm avè n, toujou swiv nou, epi lè w rive nan klas la pou yo wè ke w gen yon lòt pèfòmans, menm jan w te ye ayè a, ou pa menm jan ankò paske ou gen yon moun ki konpetan ke w ap swiv, ou gen yon bon chanèl ki konpetan ke w ap swiv. Kisa l ye? Nou vin pale w de peyi ki posede plis nikleyè nan mond lan. Talè a, nan yon pwochèn videyo nou te lage, mwen te pale w peyi ki genyen nikleyè, men nou pa t pale w kantite nikleyè ke yo te genyen. Kisa l ye? Tout moun konnen ke Larisi se premye grand pisans nikleyè. Tout moun konn sa ase byen. Se Larisi ki posede plis nikleyè nan mond lan. Ke Lèzetazini li menm se dezyèm grand pisans nikleyè, men Lèzetazini se premye grand pisans militè e premye grand pisans ekonomik. Tout moun konnen Lèzetazini se peyi demokrasi, tout moun konnen ke Larisi se peyi otokrasi e Lachin se peyi otokrasi. Lèzetazini avèk Larisi e Lachin, moun sa yo pa kole paske peyi sa yo vrèman gon pwoblèm diplomasi. Nou gen ke Larisi li menm se premye grand pisans nikleyè, ke Larisi li menm li posede 6255 zam nikleyè, e nou genyen Etazini kòm dezyèm grand pisans nikleyè, Etazini posede 5550, e nou genyen Lachin kòm twazyèm ki posede 350 sèlman, e nou genyen Frans kòm katriyèm grand pisans nikleyè ki posede 290, e an menm tan tou an pase, peyi sa n ap site a se grand pisans mondyal osi tou, men n ap pale w su le plan nikleyè, men nan ki nivo ke yo ye, men kòman ke yo plase nan klasman. Nou konnen ke Lachin li menm se dezyèm grand pisans ekonomik dèyè Lèzetazini, e nou konnen Lèzetazini se premye grand pisans ekonomik e konsa tou se premye grand pisans e militè. Nou konnen ke Larisi li menm se onzyèm peyi nan mond lan ki gen lajan, e nou konnen Lèzetazini se premye peyi ki gen plis lajan nan mond lan, e nou konnen Lachin tou se dezyèm peyi ki gen anpil lajan nan mond lan. E nou genyen Lafrans li menm li okipe katriyèm plas la avèk 290 zam nikleyè sèlman, e nou gen Wayòm Ini li menm ki okipe senkyèm plas la avèk 225 zam nikleyè sèlman, e nou genyen Pakistan li menm ki okipe kòm sizyèm plas la avèk 165 zam nikleyè, e nou genyen End ki posede setyèm plas la avèk 156 zam nikleyè, e nou genyen Izrayèl li menm ki okipe uityèm plas la avèk 90 zam nikleyè, nou genyen Kore di Nò ki okipe onzyèm plas la avèk 45 zam nikleyè. E fè evalyasyon yo menm an 2019, nou gen Larisi li menm se mwens 245, e nou gen Lèzetazini li menm se mwens 635, e nou gen Lachin li menm se plis 60, e nou genyen Lafrans li menm se mwens 10, nou genyen Wayòm Ini se plis 25, nou genyen Pakistan plis 5, nou genyen End plis 16, nou genyen Izrayèl plis 0, nou genyen Kore di Nò plis 20. Se konsa sa te ye, se peyi sa yo ki gen kantite zam nikleyè lakay yo. Nou konnen zam nikleyè se yon bagay ki frajil, a nenpòt moman ta gen yon eksplozyon zam nikleyè, sanse ou menm ou pa konnen kote w ap gad. Sa pa vle di konsa ke w an Ayiti ou lòt peyi ou an Frans, sa vle di kèlkeswa kote ou ta ye a, si ta gen yon gè ki ta deklanche nan mond lan, sa pa vle di ke ou pa ka efekte tou, paske yon gè nikleyè pa gen peyi ki ka gen yon gè nikleyè, On egzanp ki trè klè, si tout fwa ke Larisi li menm ta deklanche lagè avèk Lèzetazini e Larisi li menm li ta voye yon misil ki sòti o Moskou ki ta pou tonbe Etazini, si Etazini pa ka desann li, pa gen lechwa, l ap oblije voye l tonbe lòt kote. Men, pèsonèlman, lè l ap voye l tonbe lòt kote a, li p ap chwazi kote pou l voye l paske depi l retire l sou peyi la, kote l tonbe, l tonbe. Si tout fwa ke w ann Ayiti, tout moun konnen Ayiti se yon ti peyi li menm, malgre yo trete nou se yon peyi ki pòv, paske dirijan nou an pa travay, paske gen anpil lòt peyi k ap fè anpil efò, paske Sendomeng pase devan nou, paske yon peyi nou te fè 25 an k ap okipe l, kounye a se peyi a k ap okipe l. Tout sa l fè an rezèv, li voye l lakay nou pou nou manje, paske gouvènman nou an ap batay pou pouvwa, men jamè pou yo travay, pou yo travay pou ekonomik nou an, pou ekonomi nou an ka elve. Kisa l ye? Nou gen Lèzetazini men se yon peyi ki gen anpil lajan, se yon peyi tou ki sansib tou pou pèp li e se yon peyi tou ki sansib pou demokrasi. Tout moun konnen Lèzetazini se polisye mond lan. Nou gen Lafrans kòm dabitid toujou di Lafrans ki dwe ki li dwe Ayiti e Ayiti dwe Lafrans. Men se sèl pawòl sa Ayisyen genyen men jamè pou yo panse avèk peyi yo pou yo panse pou yo di ke nou menm nou son dyaspora ann met tèt nou ansanm mesye pou nou wè kòman nou ka fè yon konpayi kòman nou ka fè yon empresa an espanyòl pou nou wè kòman nou ka bay pi piti yon 100 grenn Ayisyen ap travay nan konsa nan konsa n ap vin trase kòm yon egzanp pou lòt yo epi n ap leve figi peyi a lè yo gen lajan gwo otorite yo se Sendomeng y al depanse al leve figi Sendomeng epi vin moute sou rezo a, vin ap fè lajan, vin ap ranste sou rezo a, eskize anpil, pou n ap pale peyi a mal, pou n ap vann vye imaj kote moun ap touye moun, kote ke bandi ap rache moun, kote polisye ap bay moun bal, kote moun ap rache moun met sou bourèt, ap vann imaj peyi a avèk YouTube, avèk Facebook, pou nou ka plen pòch nou. Olye pou sa, nou tout ann met tèt nou ansanm, pou nou mobilize, pou nou fè peyi a avanse pou pi devan tout mizisyen yo, tout dyaspora, tout. Tout moun nèt, tout gran gran otorite ki gen mwayen, ann met tèt nou ansanm pou nou retire timoun ki nan lari yo k ap mande, timoun ki gen lide pou yo manyen zam, timoun ki pa ka al lekòl, ann met tèt nou ansanm pou nou fè yo avanse pou pi devan, demen si Bondye vle se yo menm ki te ka sitwayen peyi a, se yo menm ki te ka kòm yon senatè, yon depite, se yo menm ki te ka prezidan peyi a, kòm se yo menm ki te ka yon jij pou yo jije tò o rezon, se yo menm ki te ka yon avoka ki pou defann dwa w e dwa imen, konsa tou yo te ka yon diplomasi ki pou defann peyi a, e konsa tou yo te ka devin yon pastè pou yo te ka pote yon priyè pou ki te ka ba ou verite k ap sòti nan labib la, paske toujou ka demokrasi a tou fò konnen a nenpòt moman ta gen yon twazyèm gè mondyal ki ta deklanche, se sanse ke retou de Jezi Kris, jan yo di m nan, malgre m pa konn nan ki liv li ekri, men jan yo di m nan se konsa mwen di l, Se kòmsi mwen menm m pa di pèsonèlman se yon verite men se konsa ke mwen tande l, mwen oblije di l tou men m pa di fanatik mwen yo nou Style for Life yo pran men pran de sa m fè rechèch ke m pote l pou nou. Men m swete nou ke nou tout la pase bòn sware ke Bondye pwoteje lavi nou se sa ke nou te genyen pou nou jodi a men si tout fwa ke ou pat gen chans pou te abòne mwen konseye ou vin abòne ansanm avè nou ke Bondye pwoteje lavi w vin abòne epi pataje l. E yon pwochèn fwa ankò n ap pote plis detay pou ou sou gè kap pase an Ikrèn nan ok. Ke m swete nou pase bòn sware.